Mesye dam lasosyete, zanmi Facebook, zanmi YouTube, ou menm ki branche, ou menm k ap gade kanal Manman Penmba a, News Sans Limite, se avèk anpil kè kontan ke nou rantre lakay ou jodi a pou n vin prezante w jounal nan bon ti mamit e nan tan reyèl. Si w poko abone, n ap di w ale kounye a sou YouTube, ekri News Sans Limite epi klike sou ti klòch notifikasyon pou w kapab jwenn tout videyo nou yo. Pi gwo pwen k ap domine aktyalite a sou plan nasyonal e entènasyonal. Sou plan nasyonal, G9 e alye fè premye minis Ariel Henry kouri anba katouch nan Pon Wouj jodi dimanch 17 oktòb 2021 an. Daprè mèt Samuel Madistin, premye minis Ariel te bay G9 20 milyon goud pou yo te kite l al depoze jèb flè nan pye anprè a. Malerezman, G9 deside otreman, yo kraze sa. Toujou sou plan nasyonal, nan menm dosye sa, gen gwo tansyon nan vil Okay. Wout la bloke, anpil revandikasyon. N ap fè w konnen jodi dimanch 17 oktòb 2021 an, peyi Dayiti cho tankou vè lanp. Dosye kidnaping, bandi yo pa rive idantifye kidnape mèt Patrice Derenoncourt ki se pwofesè dwa nan plizyè inivèsite nan peyi Dayiti. Zak sa fèt nan ri Kamo. Ansyen depite Anel Belizaire deklare atravè yon nòt ki soti 19 oktòb 2021 an ke Mèt André Michel pa avoka l ankò. Sèlman 4 avoka ki gen dwa pale nan non l lan se Mèt Calais Jean Baptiste, Max Stanley Lafortune, Camille Leblanc epi Télévie Pierre Toussaint. Ansyen depite Dèlma a kase koupe fache ak pòt pawòl sektè demokratik la, Mèt André Michel, divòs mete pye. Toujou sou plan nasyonal, nou pral nan dosye kidnaping etidyant Merceline Aimable jwenn liberasyon l anba men kidnapè yo ki te kidnape l 8 oktòb pase a nan zòn Matisan. N ap fè w konnen kidnapè yo pran anpil lajan nan men paran l. Nan komemorasyon papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines, chèf gang G9 e alye Barbecue debake nan Pon Wouj an gran jan e an penpan avèk anpil foul moun e on pakèt nèg ki ame jiskodan. L al depoze 2 jèb flè nan pye anprè a. Daprè chèf gang G9 Fanmi e Alye a, Barbecue, li di ke Premye minis Ariel pa kalifye pou l al fè jès senbolik sa. Direksyon konpayi bis Dieu qui décide anonse ak popilasyon ayisyèn nan e sitou kliyan li yo depi jedi 14 oktòb pase a yo kanpe sou tout transpò Pòtoprens Jeremi, Jeremi Pòtoprens. Desizyon sa pran pa rapò ak gwo fenomèn ensekirite ki blayi kò l nan peyi Dayiti. N ap yo fè konnen ke totan peyi a pa jwenn sekirite, yo poko ap relanse aktivite yo. Toujou sou plan nasyonal, bandi ak zam touye vandredi pase a mesye Maxime ki se yon pwopriyetè yon biznis nan Dèlma 75. Zak asasinay sa fèt pandan sitwayen an t ap sòti labank. Chofè moto nan zòn nan ki te wè aksyon kriminèl sa a kouri dèyè moto bandi yo. Popilasyon Karade touye youn nan yo. Dosye kidnaping, etidyant Merceline Aimable jwenn liberasyon l anba men kidnapè ki te kidnape l depi 8 oktòb pase a nan zòn Matisan. N ap fè w konnen kidnapè yo pran anpil lajan nan men paran l lan. Dosye ki kraze larepiblik la se dosye jounalis vedèt, jounalis tenò emisyon Invité du jour ki fèt chak maten sou Vision 2000, Valery Numa ki deside kanpe sou ribrik sa. Daprè jounalis tenò a, se toujou menm tèt yo ki toujou ap parèt. Jodi a, si peyi Dayiti ap viv moman lamizè sa yo, gwo kriz, moman difisil, kriz ekonomik, ensekirite e politik, se moun sa yo ki la depi 1986 e depi pèp la bezwen pale, se yo k parèt pou li. Daprè jounalis tenò a, li fè konnen laprès pran an otaj pa yon ti gwoup moun nan, se sa k fè li deside kraze kite sa. N ap fè w konnen ou te sou kanal Manman Penmba News Sans Limite. N ap remèsye w paske w te chita rale ti chèz ba w pou te tande nou. Anvan n ale, n ap kite w avèk panse sa. Mieux vaut être seul dans la bonne direction que d'être avec une foule dans la mauvaise direction. Pito nan bon chemen an, se sèl ou menm k ap mache, ke w avèk yon popilasyon, ou avèk anpil moun, epi se nan move direksyon w prale. N ap di w, pa bliye abòne ak kanal pa w la, kanal ou renmen anpil la, News Sans Limite. N ap di w a la pwochèn pou yon lòt seri nouvèl. Tchaw! Mesye dam lasosyete, zanmi Facebook, zanmi YouTube, ou menm ki branche, ou menm k ap gade kanal Manman Penmba a, News Sans Limite, se avèk anpil kè kontan ke nou rantre lakay ou jodi a pou n vin prezante w jounal nan bon ti mamit e nan tan reyèl. Si w poko abòne, n ap di w ale kounye a sou YouTube, ekri News Sans Limite epi klike sou ti klòch notifikasyon pou w kapab jwenn tout videyo nou yo. Pi gwo pwen k ap domine aktyalite a sou plan nasyonal e entènasyonal. Sou plan nasyonal, G9 e alye fè premye minis Ariel Henry kouri anba katouch nan Pon Wouj jodi dimanch 17 oktòb 2021 an. Daprè mèt Samuel Madistin, premye minis Ariel te bay G9 20 milyon goud pou yo te kite l al depoze jèb flè nan pye anprè a. Malerezman, G9 deside otreman, yo kraze sa. Toujou sou plan nasyonal, nan menm dosye sa, gen gwo tansyon nan vil Okay. Wout la bloke, anpil revandikasyon. N ap fè w konnen jodi dimanch 17 oktòb 2021 an, peyi Dayiti cho tankou yon vè lanp. Dosye kidnaping, bandi yo pa rive idantifye kidnape mèt Patrice Derenoncourt ki se pwofesè dwa nan plizyè inivèsite nan peyi Dayiti. Zak sa fèt nan ri Kamo. Ansyen depite Anel Belizaire deklare atravè yon nòt ki soti 19 oktòb 2021 an ke Mèt André Michel pa avoka l ankò. Sèlman 4 avoka ki gen dwa pale nan non l lan se Mèt Caleb Jean Baptiste, Max Stanley Lafortune, Camille Leblanc epi Télévie Pierre Toussaint. Ansyen depite Dèlma a kase koupe fache ak pòt pawòl sektè demokratik la, Mèt André Michel, divòs mete pye. Toujou sou plan nasyonal, nou pral nan dosye kidnaping etidyant Merceline Aimable jwenn liberasyon l anba men kidnapè yo ki te kidnape l 8 oktòb pase a nan zòn Matisan. N ap fè w konnen kidnapè yo pran anpil lajan nan men paran l. Nan komemorasyon papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines, chèf gang G9 e alye Barbecue debake nan Pon Wouj an ganjan e an penpan avèk anpil foul moun e on pakèt nèg ki ame jiskodan. L al depoze 2 jèb flè nan pye anprè a. Daprè chèf gang G9 Fanmi e Alye a, Barbecue, li di ke Premye minis Ariel pa kalifye pou l al fè jès senbolik sa. Direksyon konpayi bis Dieu qui décide anonse ak popilasyon ayisyèn nan e sitou kliyan li yo depi jedi 14 oktòb pase a yo kanpe sou tout transpò Pòtoprens Jeremi, Jeremi Pòtoprens. Desizyon sa pran pa rapò ak gwo fenomèn ensekirite ki blayi kò l nan peyi Dayiti. N ap yo fè konnen ke totan peyi a pa jwenn sekirite, yo poko ap relanse aktivite yo. Toujou sou plan nasyonal, bandi ak zam touye vandredi pase a mesye Maxime ki se yon pwopriyetè yon biznis nan Dèlma 75. Zak asasinay sa fèt pandan sitwayen an t ap sòti labank. Chofè moto nan zòn nan ki te wè aksyon kriminèl sa a kouri dèyè moto bandi yo. Popilasyon Karade touye youn nan yo. Dosye kidnaping, etidyant Merceline Aimable jwenn liberasyon l anba men kidnapè ki te kidnape l depi 8 oktòb pase a nan zòn Matisan. N ap fè w konnen kidnapè yo pran anpil lajan nan men paran l lan. Dosye ki kraze larepiblik la se dosye jounalis vedèt, jounalis tenò emisyon Invité du jour ki fèt chak maten sou Vision 2000, Valery Numa ki deside kanpe sou rik sa. Daprè jounalis tenò a, se toujou menm tèt yo ki toujou ap parèt. Jodi a, si peyi Dayiti ap viv moman lamizè sa yo, gwo kriz, moman difisil, kriz ekonomik, ensekirite e politik, se moun sa yo ki la depi 1986 e depi pèp la bezwen pale, se yo k parèt pou li. Daprè jounalis tenò a, li fè konnen laprès pran an otaj pa yon ti gwoup moun nan, se sa k fè li deside kraze kite sa. N ap fè w konnen ou te sou kanal Manman Penmba News Sans Limite. N ap remèsye w paske w te chita, rale ti chèz ba w pou te tande nou. Anvan n ale, n ap kite w avèk panse sa. Mieux vaut être seul dans la bonne direction que d'être avec une foule dans la mauvaise direction. Pito nan bon chemen an, se sèl ou menm k ap mache, ke w avèk yon popilasyon, w avèk anpil moun, epi se nan move direksyon w prale. N ap di w pa bliye abòne ak kanal pa w la, kanal ou renmen anpil la, News Sans Limite. N ap di w a la pwochèn pou yon lòt seri nouvèl. Tchaw!